Ah monchè man. Ou raz anpil man. Non monchè ou pa gen rezon, ou pa gen pou w ap vin mande m eskiz man. Ou pa ka fè m vin la man, m vin Ayiti man, hein. Ou konnen depi m vin Ayiti se fanm m bezwen man, hein. Kounya la pou w vini, m vini m pa ka jwenn yon fanm menm. Ou raz twòp monchè, ou pa t sipoze m fè m bagay sa man. Ah monchè ki eskiz ou pral fè m la menm? W ap di konsa se pa fòt ou, se pa fòt ou. Ou monchè sa raz, ou pa ka nèg lenbe mwen pou fè m vin lenbe m peye tikè avyon sot Etazini menm, pou pa ka fè m jwenn yon fanm menm. Ah monchè twò raz menm. Antouka menn m ale menn. M ale papa, m ale. Misye gate sanm la wi menn, franchman. Mwen menm piti? Mwen menm? Ok, kisa piti sa ap di? Mwen nèg la fè m la. Sa w genyen piti? Yon nèg se vre ou timoun men m ka ede w si w bezwen. Ou ka ede m? Nan ki sans ou ka ede m la? Nan sans ou bezwen. E pou fanm ou di ou bezwen. Ou ka ede m? Avanse, avanse, fò ti avanse. A fò di ou ka ede m menm? Wi, m ka ede w. Poko, e a timoun ou ye menm? Timoun tankou w nan fè bagay. Se vre nèg, se vre mwen timoun men m ka ede w. Nan ki sans ou ka ede m la? Ou vle m kòmanse kounya? Koko, bay serye w ap pale a? Wi, bay serye, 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 serye. Enben, kisa n ap fè? Pran m telefòn nan. Men sa pou fè l. Pran m telefòn nan. Sa pou fè l? M ap rele m ni. On moun w ap rele? Wi. Ban m nimewo a, ban m met nimewo a pou ou. 36. 36. 94. 94. 05. 05. 32. 32. Ok. Ok. Ou di w ka ede m piti. Ou kwè se pa jwèt w ap fè? M di m ka ede w. Ok, men l ap sone wi. Men l ap sone. Ki nimewo sa k ap rele m la? M pa konn nimewo sa non. Alo. Wi alo. Tonton wi tonton. Blank, kote w jwenn nimewo sa w rele m la? Yon dyaspora konsa k bezwen yon fanm wi tonton. Yon dyaspora ki bezwen yon fanm? Si misye jwenn li, l ap bay anpil lajan. Oh. Ebyen, men sa w ap fè, men sa w ap fè. Men vin a miche menm, vin a. Ok. Ok, m ap vin ak miche pou ou, m ap vin ak li pou ou, tonton. Ok. M ap pote ba w, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, m ap pote ba w. Li di konsa, nenpòt lè m ta bay fanm sa a, tonton, li di l ap vide lajan sou nou wi, tonton. E yon nèg, yon dyaspora li ye, tonton, m pa kache. Pa kache m di w, tonton. Vin a miche menm. Kòman sa ye menn? Yo, ou tcheke m nan bon moman wi menn. Sa k pase? M wè w rele w tonton wi. Li di konsa pou m mennen w lakay. Lakay. Ou pral mennen m ba li? Ou kwè misye ka ede m? M ka ede w. Piti, ou konn sa k pase? Kòm m wè w chita la. Si tout fwa nou ta ede m jwenn fanm sa piti, lavi w ap chanje wi. Paske m bezwen fanm nan anpil menn, paske m bezwen fanm pou m tchit menn. Sa n ap fè? N a prale? Ki bò? Isi, n ap pran byen isi. Ebyen ok. Nou pa pral twò lwen? Non bon moman menm. Men sa m gen baz. Blank ki sot rele m non nimewo la m pa konn ki nimewo li ye. Li di m konsa gon dyaspora genlè miche soti Ozetazini ki vin Lenbe, miche gen pwoblèm fanm li bezwen yon fanm. Kisa w ap fè? A m ap fè? M prepare yon kalkil pou miche dayè m gentan di Blank vin a miche. Enben ban m kalkil la non. Bon kalkil wi, banm, enben banm, banm gentan vire non may. W ap jere sa? M ap jere bagay yo. A kondisyon 20 pousan pou ou wi. Kòman 20 pousan pou mwen an? 20 pousan pou ou. A monchè, bon, sa vle di pou ake blank jwenn 80 mwen m jwenn 20? N ap fè y 25. M ap ba w 25. Enben pa gen pwoblèm. Ann al jere bagay yo. Ya, pa gen. Tande? Ya. Ban m swiv ou yon fwa. Ann ale, ann ale, ann ale. Ou si w ap jere m tout bon tout bon? Baz, wè depi w wè sa ede m tout bon sa, m ka menm fè w mal avè w wi. M ka menm fè w pa tounen m avè w. Blank pa t pre la menm mesye. Pou dat Blank di m l ap vini. Sa vle di piti men dat n ap mache sa la nou poko ka. Mwen la wi. Kote? W ap pèd antre m avè m nou ba. An, kay la sa? Kenbe pa gen pwoblèm monchè. Enben, ou menm k ap mennen m, ou vin lakay. Ok. Tonton la, kote tonton la ye? Misye ap vini. Ah, m tande, m tande baryè a frape, petèt se li menm ki rive. Enben m ap, si e li menm, m ap tann li. E pa dat li di l ap vini la non. Sa lè tonton an ye baz? Byen, ok. Men nèg la te mande fanm nan wi tonton. Ay dyaspora. Zanmi pa m, sa k ap fèt la? Ay nèg. Anfòm wi kolòn. Nèg anfòm? Anfòm. Monchè, m kontan wi pou m wè w menn. Mwen menm tou menn. Monchè, e piti sa k mennen m kote w la menn, m panse ke m te pale avè w deja. Wi, li te rele m nan telefòn, li te di m konsa gon dyaspora ki bezwen yon fanm. Monchè. Men etandone m son moun ki plen bagay sa, ou pa ka ap viv nan lenbe pou w bezwen yon moun pou m pa ka wè w li, bon m gentan, pou m mete w alèz. E jan m ka di w la, fanm nan gentan chita devan ap tann ou. Ou serye? Se pou sa ke m chwazi vin chita la. Ou konnen baz, ban m di w, ou wè, si tout fwa ou fè m vin fanm sa la papa, m pa bezwen konn si w te gen pwoblèm, tout pwoblèm ou fini. Paske m p ap ba w manti menn, ou wè m gen 2 semèn Ayiti la menn m ap soufri menn. M gon patnè pa m menn, misye fè m vini m peye tikè vin Ayiti menn, paske m p ap ba w manti depi m vin Ayiti se kòb m vin boule menn. E vre? Gade, ebyen, ou gentan pwoblèm ou rezoud, epi pwoblèm mwen rezoud tou, paske fanm nan gentan devan ap tann ou menm. Se kòb m vin boule menn, m pa ka jwenn yon fanm pou m tchip menm. Ebyen, gentan devan ap tann ou patnè m. Bagay serye w di m nan? Serye. Monchè, ou konn sa k pase? Depi w fè m jwenn fanm sa vre, ok, m gen sipriz pou ou. M p ap di w tout bagay. Kòman depi fanm nan gentan devan menn. Fanm nan devan la, li chita sou galeri a la. Si w vle m a pral mennen fanm nan, m al montre w fanm nan. E sa m pral fè la? Monchè, ou konn sa k pase? Tèlman ou fè kè m kontan la, kenbe sa nan men w toujou. Se bon moun. Wè la, wè sa konbyen ye? 300 dola ameriken. Kenbe l nan men w toujou. Kenbe l nan men w toujou. E bon moun, monchè, enben, ou wè sa w ap fè? Bon, bon, mye vo se mwen menm k al ansanm avè w. Monchè, m cho, ann ale, ann ale, baz, ann ale. M cho, menn. M cho. Pran devan non, se nou ki mèt kay nou. Kèt, jan m te bezwen fanm sa la. Pa voye m pa ka jete yon ti dlo menm non nèg. Chè m pap ban nou manti mesye, depi nou banm fanm sa la men, pa yon sèl fanm, depi nou ka jere m bay. Bon, patizan jan m te di w la, men fanm nan. Fanm sa w kite pou mwen? Men fanm nan. Monchè w son nèg serye menn. Piti, kore m non menn. M ap met bagay nan men nou, mwen k di nou sa. Anben, m pa gen pwoblèm. Mwa ke piti a pral soti, n ap vini apre, ok? Wa ke fanm nan, ou mèt chita, wa k fanm nan, wa va echanje de mo ke ou bezwen. Fè sa m vle. Pa gen pwoblèm. Fanm mwen pou mwen. Kay pou oto. Respè monchè, respè kolòn. Ya, degaje w. Ann ale. Waw! Bonswa madmwazèl. Bonswa. Byen. M ka fè yon ti chita? Mèt chita. Waw! Comme tu es jolie, hein? Merci. Sa fè lontan wi m t ap reve pou m te gen yon moun konsa bò kote m. Toudabò, kòman w rele? Mwen menm mwen se MG. Sanderline. Sanderline. Waw! Franchman non an sanble w paske ou tèlman bèl, ou ekstraòdinè. Blan? Monte, monte. Gade sa w genyen. Sa w te gen la, tonton? Ah, e vre. Se fanm, se sa ke w te di m vin ak misye la. Gade, ban m di w yon bagay. M te voye tenten al prepare. Menm mwen lè m vini, m pa wè si se tenten non. Oh tonton, Gad misye tèlman bèl tonton. Li sanble, ey, epi w ap di nèg la, talè lè li vini m di ou di bèl. Misye tèlman, ah. Bon, ban m di w, a vle di pou miche parèt la. Piga tenten gate dyaz la non, paske m te di tenten konsa, depi miche mande, depi miche mande si gen kachap, di wi. Miche genlè ap voye kòb, m di tenten di m fè kachap sou pyè blank. Merci. Bon, m panse ke ou konn pou ki rezon mwen la bò kote w, pa vre? Wi. Ah bon, ok. Jis, mwen vin la, m pa konnen, fòk mwen di w, lavi w pral chanje. Mwen vini la, gen money, gen money, sa vle di depi w sou sa rapid la, nou pral fè bagay yo yon lòt jan. Ah bon, pa gen pwoblèm. Se vre cheri? Sa vle di ou prè pou nou fè bagay yo? Tout bagay. Oh mon Dieu. Paske m pap ba w manti m ap soufri anpil wi pou yon fanm konsa. Depi otrefwa m isi m bezwen yon fanm m pa ka jwenn. M gen enpresyon se Bondye ki t ap fè m soufri pou l te ka sere yon fanm tankou w pou mwen. Se vre? Waw, wi. M vrèman renmen w. Waw, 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 waw. Kèt. Sou non. Gade! Misye pa wè si se yon gason. Y ap pale devan men. M pa vle tenten fwa l bay yo fò kòb la fèt. Kòb n ap wè fon ti al verifye si tout fwa tout bagay an pwosesis. N ap retounen ankò wi. Fò nou vin bat yon ti tapajè wi mesye. M vrèman santi m vrèman rejwenn mwen paske m tap soufri twòp pou yon bagay konsa men Bondye te sere yon bèl ti bagay pou mwen. Se vre? Wi. Nou byen antann nou la wi jan map gade bagay yo la. Wi bon. E Sendelin kòman wap konpòte ansanm avèk Jimmy? Bon bagay. Bon bagay. MJ. Bon bagay. Sa vle di jan nou ye la, nou pa gen okenn enkonvenyan, ok? Ah, bon ti bagay, men. Lè fin ankò, Sendelin pa renmen yo touche l nenpòt kote, m pa konn si di w sa deja. M gentan di l sa, wi. Ebyen, ok. MJ, bon, nou te jis chwazi vini la pou nou te wè nan ki sikonstans nou ye, èske kè w kontan jiskaprezan? Bagay sa yo. Kè m kontan plis ke lajwa, man. Monchè, m ba w yon bèl fanm nan men. Monchè, se yon bon bagay. Ebyen, ok. M ta swete ou chwazi fonksyone avè l jan pou fonksyone avè l la. Wi, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Respè, zanmi. Ebyen, pa gen pwoblèm. Cheri, ou pa di m ki jan de bagay ou gen bezwen, bagay sa yo. Paske m p ap ba w manti, gen lajan, cheri. Kòmanse sèvi mwen. Pou m kòmanse sèvi w, men kisa w vle? Tete bon sou li. Ou gwo sou cheri, tout ou te nan lè a. Ou gwo li ye. Ou gwo li. Ou pa wè, genlè misye pa soti nan vil, nan vil, nan vil Etazini an. Gad jan misye pran nan masisi baz. Pa wè sa k bèl la? Misye k ap ban m lamen, l ap di m chwazi yon bèl ti fanm pou li. M pa. Sa k bèl la baz. Li ka nan manyen tete a tete sitou. Sitou m konnen tete tonton, m konnen tete. Yo, ou gen kalite plan w ap egzekite sou mwen yo pa bon. Ou gon mòd w ap soti de ou pa menm di m ou gen tèl plan. Enben. Mwen tonton m pa t gen plan pou mwen tonton e nèg la te tou pran avèk m. Jis di m sa w vle epi m prè pou mwen ede w. M ta anvi wè m nan bèl Bugatti. Bay serye? Bay serye. Sa son ti kras zafè monchè. Sa son ti kras zafè men fòk nou gentan jere bagay yo konprann sa m ap di w. Ou ap fè m timid. E vre? Nou pa bezwen timid m se pou ou. Jis nenpòt sa w bezwen la, tout bagay ap nan de pla men w. Se vre? Wi. Ebyen. Waw. Ay wap fèm manyen konsa. Non, paske m santi se sèl, m santi m ta touche w tout tan, tout tan, tout tan, m santi m ta miyonnen w, ou twò bèl cheri. Wap fèm timid. Non, ou pa bezwen timid cheri. Oh non. Gade, ou di konsa w bezwen yon bèl Bugatti, pa vre? Wi. Ou konnen nou menm, mwen menm pa vrèman fonksyone avèk cash money. Paske lè nou lòt bò a pa gen afè cash money. Nou sèvi avèk kat de kredi. Ou konprann sa m vle di w? Wi, men sa vle di w ap ban m yon kat de kredi? Non, ou p ap gen otorizasyon sou li, men m ka cash app ou sou kont ou dirèkteman. Ah ben. Ki lè w ap voye l? Depi kounye a menm, depi w sou sa la, sou telefòn mwen menm m ap tou fè sa. M ap kòmanse voye l. E vre, aprè sa n ap fè tout bagay? Tout bagay. Ebyen dakò cheri. Men m deja sou Cash App lan la wi, ki non ou genyen sou Cash App ou an? Ou kwè se Pierre Blanc wi. Pierre Blanc? Pierre Blanc. Dakò. Telefòn ou pa sou ou la non? Non. Ok. Ebyen ok, tout bagay gentan regle, m gentan fè transfè de 1000 dola US pou ou. Ebyen pa gen pwoblèm. Sa w wè? Wi. Sa sou, wè, sa sou ti kras zafè cheri. Depi nou fin jere bagay yo, lajan pral, kòmsi wè, ou pral abiye an lajan. Mwen menm sa fè w wè m konsa se paske w konn Ayiti se yon peyi densekirite, m pa vle lage m nenpòt kòman nan lari an. Aprè sa cheri, gen bagay. Ok. Enben nou ka kòmanse fè bagay yo? Enben ann ale. Wi cheri, pa gen pwoblèm non. M ka fè yon ti bo pou ou? Non. Oh cheri. Kisa w bezwen mwen? Yon ti bo m bezwen fè pou ou. Non. Bon kòb mwen nan men w cheri. Non. Ou di m ou prè pou n fè tout bagay. M di w non! Ou pa tande? Poko. Kisa k devan m nan la? Poko. Kisa m wè la menm? Apa. Poko, poko. Oh, se sa w te vin fè m la? Hein? An se konsa, w avèk nèg ou a fin planifye pou nou vin manje kòb mwen sou mwen epi kounye a son gason li te abiye ban mwen. Fè m bay mwen la tande papa. Kòman pou fè pou fè ba mwen la? Fò kòmanse ba w fit la wi papa. Kòman sa? Kòman sa? E kòb mwen ak nan mwen la? Wè se fil mwen kòmanse fini. E kòb mwen ak nan mwen la zanmi? Ou te ban m kòb? Ou te lonje kòb mwen? Yo fè m ba w la la, demaske w la nèg. Se sa nou fè. Soti la nèg. Se sa nou fè. Yo bay se lakay ou ye la. Se sa nou fè. Yo. Wap sot la. Bè kòb mwen yo. Èske wap sot la? Yo. Lage m menm. Lage m. Se pou te rete. Se pou te rete. On a lajan fèt. Mesye. Sa nèg yo fè m menm. Kounye a nou pral boule lajan. Kèl ye blank, lajan ye. Blank vin mande m. Talè. Talè. 1000 dola US? Tenten bon sou li. 1000 dola US! 1000 dola US! 1000 dola US! Men m pa lago anba. Genlè gen yon diskisyon. An? Mesye se sa nou fè m? Se sa nou t ap prepare pou. Sa w gen? Sa w gen? Sa w gen? Ou wè la se makon kafe? Ou wè la se makon kafe?